Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Mwen salye w maten an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alò nou konnen non an deja, se sè w, sè Jésulène Jean, nou pèsevere nan legliz di Senyè Jezi Kris, Porte du Salut, dirije pa Pastè Gilbert Saint Amour, anba kouvèti Apot Wadson Etienne. Ebyen, maten an nou pase pou nou ankouraje w ansanm avèk sa ke w ap travèse a. E m kwè nou chak gen yon pwoblèm diferan nan lavi nou ke n ap travèse. E nou chak gen yon pwoblèm ki ap trakase nou, ki met yon tristès, yon baryè nan lavi nou. Men maten an sa m vle fè w konnen, e nou chak nou gon pwoblèm diferan. Mwen m gon pwoblèm, ou gon pwoblèm, li gon pwoblèm. E gen moun ki gen pwoblèm se yo pwoblèm ki nan lavi yo a yo marye lontan ke yo pa ka anfante. Anfante yo pa ka anfante a yo rele yo milèt, yo rele yo, yo ba yo tout non. Ebyen w ap wè fwaye sa li toujou an boulvès. Gen moun se yon maladi edmi an mete nan lavi yo ke menm si yo mache lopital doktè pa janm ka wè maladi ke yo fè a. Gen moun se yon vwayaj, gen moun se yon delivrans yo bezwen, e gen moun se yon deblokaj, gen moun se yon dèt, gen moun se yon kay yo dwe yo pa ka peye. Ebyen maten an m vin pase pou m fè w konnen ke ou bezwen koneksyon. Ou bezwen yon vi apa. Ou bezwen yon vi de santifikasyon. M ka bouke priye pou ou se vre. M ka bouke entèsede pou ou se vre. Men ou menm Bondye ap tann yon pawòl nan men w. E Labib ap esplike nou yon istwa de yon istwa de yon mesye ki rele Elkana. Elkana se te yon moun ki genyen de madanm. Elkana se te yon moun ki genyen de madanm. Yonn rele Ann, yonn rele Penina. Ann, li menm li pa t gen pitit. Penina li menm li te gen pitit. Ebyen, Penina, vi ke l te gen pitit, e l pa t gen yon sèl pitit, li te gen plizyè pitit. Ebyen, pandan Penina li menm li te gen pitit, li te wè Ann pa t genyen, li te tonbe ap nwi Ann, anmède Ann, nwi Ann. Ebyen, Penina te konn ap nwi Ann anpil, Ann te santi li pa t kapab sipòte ankò tèlman e Penina t ap nwi l. Ebyen, Elkana li menm li te dolote Ann, li te renmen Ann, li te ancheri Ann, paske li te wè Ann pa t ka fè pitit. Ou ta di konsa se Penina ki gen pitit, se Penina l te ka plis dolote, se li l te ka plis e kenbe plis paske li gen pitit, lòt la pa genyen. Ebyen li te plis dolote Ann. Ebyen sa m vle fè w konnen la, w ap wè gen moun ki konn rive nan legliz ki pèsekite pa demon. W ap wè moun sa, w ap wè lidè a plis kenbe moun sa. W ap wè lidè a plis ankadre moun sa plis ke lòt fidèl yo ki nan legliz la. Paske moun sa lidè a bezwen l libere. Moun sa lidè a bezwen ke li jwenn yon delivrans. Ebyen, Ann rive yon moman l pa ka sipòte ankò. Ann rive yon moman tout jounen Ann ak dlo nan zye. Ann ap soufri. Ann ap soufri. Ann rive yon moman li santi l pa ka sipòte ankò. Ebyen, pandan Ann li menm, li santi l pa ka sipòte. E Elkana pran medam yo, l moute Silo. Epi pandan yo moute Silo, Ann rive yo rive Silo, Ann rantre nan yon ti kwen pou kont li. Gade, anfas pitit Penina yo. E anfas tout moun ki te nan tant lan. Li pran ti kwen pou kont li. Ann kòmanse ap pale ak Bondye. Ann kòmanse ap pale ak Bondye. Ann kòmanse ap konsakre devan Bondye. Ann kòmanse ap bat bouch li devan Bondye. Gade, Labib fè nou konnen Eli te nan tanp lan. Pandan Eli te nan tanp lan, Eli vire je l gade Ann. Li wè Ann ap bat bouch li, li pa t janm konprann ki sitiyasyon Ann t ap travèse. Li pa t janm konprann ki sa Ann t ap andire. Ebyen, Eli te kòmanse, Eli vire je l gade Àn, li wè Àn ap bat bouch li, li pa t janm ka tande sa Àn t ap di a. Eli di, Men madanm ou sou. Kounye a la granm maten sa pou sou. Si se sou ou sou madanm al desoule w lòt bò. Àn di konsa non. M pa sou non mèt. Se doulè m yo wi, se soufrans mwen yo, se sò m yo wi m ap rakonte Bondye. Se sò m yo wi m ap rakonte Bondye. Ebyen kite m di w. Gen moun, pandan yo t ap lapriyè nan yon tanp, y ap lapriyè anndan tanp lan, y ap lapriyè, pastè a ta vini, pastè a ta di konsa, Ey! Ou pa dwe met ajenou la pou lapriyè, ey, met ajenou lòt bò. Oubyen, lidè a ta vini, li ta di l sou. M kwè moun sa t ap, gen moun ki t ap leve pastè a anlè, yo pa atrap li. Men dèske Àn li menm li konnen l gon bagay li t ap chèche, l konnen l gon bagay li te bezwen devan Bondye. Epi l te gen prezans Bondye nan lavi l, li te gen lanmou Bondye anndan kè l. Li te reponn Eli, li di l, non, e pa sou m sou non. Se doulè m yo, soufrans mwen yo, sò m yo m ap rakonte Bondye. Epi Eli vire je l di Àn, ou mèt ale wi, sa w t ap mande Bondye a, ou jwenn li. Gade pitit, m vin di w konsa maten an. Penina ki nan lavi w la, Penina ki kanpe kont ou a, Penina ki kanpe nan lavi w ki ap nwi w la. Maten an m vin di w ou bezwen yon kontè. Maten an m vin di w ou bezwen yon vi apa. Maten an m vin di w ou bezwen yon koneksyon ansanm avèk Bondye. M deklare sou lavi w maten an kèlkeswa sa k nan lavi w maten an. Se pou Bondye libere w, se pou Bondye geri w, se pou Bondye disparèt li nan lavi w maten an. Ebyen, anpil fwa ou konn legliz, ou konn wè lidè a vini, lidè a konn chita sou chè a. Sentespri pouse l pou l desann chè a pou l vin di w yon grenn pawòl. Gade grenn pawòl la sèvitè a di w la se Bondye menm ki di l pou l di w li. Ou dwe sezi grenn pawòl sa, ou dwe kenbe grenn pawòl sa paske pawòl la se Bondye menm ki pase pa sèvitè la pou l vin di w li. Anpil fwa ou konn ap priye pou yon bagay ou wè sèvitè a di w, sèvant oubyen sèvitè sa w t ap mande Bondye a w jwenn li, ou dwe resevwa l. Àn li menm li te fè yon, Àn li menm sa Àn te fè, Àn t ap pale ak Bondye, pandan Àn t ap pale ak Bondye, li t ap konsakre l devan Bondye, lè l wè soufrans yo di pou li, li wè soufrans yo te twò rèd pou li, Àn te vin fè Bondye yon pwomès. Gade. Lè w ap lapriyè, w ap mande yon Bondye yon bagay, fè l avèk aksyon. Fè l avèk aksyon. Fè l avèk aksyon. Bay Bondye yon aksyon de gras. Eben, Àn li menm, li te pwomèt Bondye ke pitit sa li pral fè a, l ap mete l apa pou sèvi l. Li di Bondye l ap mete pitit sa apa pou li. Se sa Àn te pwomèt Bondye. Se sa Àn te di Bondye l ap fè pou li. Eben, anpil fwa ou konn wè lidè a li menm, li deklare yon pawòl sou ou, lidè a pa deklare pawòl la sou ou konsa. Lidè a p ap deklare yon pawòl sou ou konsa san Sentespri Bondye pa pouse l al di w li. San Sentespri Bondye pa pouse l pou l di w yon bagay li p ap di w li. Sa m vle fè w konnen, lè w wè yon lidè oubyen yon sèvant, yon sèvitè Bondye, li di yon pawòl se pou w sezi l. Se pou w sezi pawòl sa. Paske pawòl sa li soti nan Bondye. Pawòl sa li soti nan Bondye paske Bondye li menm li toujou itilize yon moun pou l pote yon mesaj pou ou. Ebyen maten an m vin di w konsa, ou menm ki t ap pran imilyasyon nan fraye a, ou menm ki te ap pran soufrans nan fraye a, mwen vin di w konsa ke ou gen yon sèl moun ki ka retire w ladan l, li rele Jezi Kris de Nazarèt. Ou gen yon sèl moun ki ka sove w de sa. M konn wè moun ki kite Bondye, ki ale nan Satan, di yo pa ka anfante, y ay pran remèd. Gade, ban m di w, moun ki bay pitit la, li rele Letènèl dèzame. Li rele Letènèl dèzame. Ou dwe chèche, paske li di mande l ap ban nou, chèche n ap jwenn. Ou bezwen yon vi apa. Ou bezwen yon vi de santifikasyon. Bondye, gade, Bondye li menm se yon grenn pawòl wi l ap tann nan men w pou l delivre w. Se yon grenn pawòl Bondye, gade m ka bouke priye pou ou se vre, men Bondye li menm l ap tann, l ap tann pou w di l yon bagay. Bondye ap tann pou w rakonte l yon istwa pou l libere w, tande. Se sa, Ann te konn moute Silo wi. Ann te konn moute Silo, Ann te konn moute Silo. Men, Ann te konn moute Silo, li potko janm pran desizyon vre. Ann potko janm pran desizyon. Jou Ann pran desizyon pou l al rakonte Bondye, pou l di Bondye sa l genyen an, Bondye libere l. Ebyen, m vin fè w konnen maten an, chèche yon koneksyon. Chèche yon kontè. Penina ki kanpe nan lavi w la, chèche yon koneksyon, Bondye pral fè w temwanye anfas li. Bondye pral ba w yon temwanyaj anfas Penina ki kanpe devan w lan. Moun k ap rele w milèt la, Bondye pral ba w yon temwanyaj anfas li. Ebyen, m vin di w maten an, chèche yon koneksyon, chèche yon kontè, chèche yon vi apa, chèche yon vi de santifikasyon, chèche Bondye. Chèche Bondye. Chèche Bondye. Chèche l epi chèche koneksyon, chèche kontè. Bondye la. Nan Bondye gen vi. Bondye ka retire w nan sitiyasyon kote w ye a. Ebyen kote nou sot pale, de moun nou sot ap pale w yo la, Penina, Ann, Elkana, Eli. M kwè si w ta renmen konn plis de istwa sa ou prale nan 1 Samyèl. Chapitre premye a kontinye w ap jwenn tout istwa Ann kòman l te kòmanse e kòman l te fini. Ebyen n ap vini ansanm avèk e n ap vini ansanm avèk rès lan pou ou. Ke Bondye beni w, gras Bondye kouvri w, ke pase yon bòn joune ansanm avèk Jezi.